Salut tout abòne m yo, se pa fatige. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou ou pou montre kòman ou kapab chanje non kont Facebook w ap itilize a. Pa egzanp, si ou te rele Pyè, ou ka toujou chanje l Jak. Si ou te rele Jak, ou ka toujou chanje l Jan. Sa pral depan de ou, ok? An pasan, si w se nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la pou pa rate pwochèn videyo nou gen pou n poste. Ok, si videyo sa li enterese w, ou ka toujou pataje l ba yon zanmi ke w konnen ki nesesite videyo sa. Enben, n ap kòmanse nan videyo a. Premyeman, ou ale sou Facebook. Lè w antre sou Facebook, ou vini anlè nan 3 ti ba ki kouche sa, ou tape sou li. Apre lè w fin antre sou li, ou vini nan konfigirasyon. M panse an fransè sa se paramèt. Ou antre sou paramèt. Apre sa, ou vini anlè la, li di w informações pessoais de conta. Sa vle di ou antre sou li. Epi, apre sa, ou vin la, ou wè kote ki make non, epi ou wè non Christie a anba. Sa vle di, se non sa ou kapab chanje l ou menm, ou ka mete nenpòt non ou vle. Ok, ou ka mete nenpòt non ou vle. Ebyen, la, m ka toujou chanje Christie a, ok. M ka toujou chanje Christie a. Epi apre sa, m an dwa kite siyati a konsa. Ok. Epi, ou konfire. Lè w fin konfire, epi li mande w senya Facebook lan. Sa vle di fòk ou toujou sonje senya a pou w kapab mete senya a. M fin mete senya a epi m antre sou li. Ok, lè w fini antre senya a epi w antre sou li, ebyen m te kapab di w non an, non an deja chanje, men li ka pran kèlke è avan li parèt. Ok, men non an deja chanje. Epi ou tounen, sa vle di la, enfòmasyon de kont, si ou tape sou li, ou gen aksè pou chanje nimewo telefòn ou, email ou, ou gen aksè pou chanje yo, men se pa sa nou te vin fè. M panse an pasan videyo a, si l enterese w, toujou pataje l, voye l ba yon zanmi ki nesesite videyo sa. Ok? Se te zanmi w pa fatige, a la pwochèn pou yon lòt videyo.